Bonswa tout moun. Aswè a nou pratikman vrèman kontan pou ke nou vin fon ti pale de Zenglen. Depi wikenn nan, donk te genyen enfòmasyon ki fè kwè ke Wid, oubyen Wid, nenpòt jan w ta kapab di l la, e kite Zenglen. E lèt la, li piblik, donk se konfime. Sa vin kreye yon pakèt pale anpil, e ke se swa, m ta kapab di, e nan laprès elektwonik e nan medya analòg yo, sa n ap rele radyo, tele yo. Donk gen anpil pale sou sa, konprann? E menm gen de deba k ap ajite nan lari an ki ta fè kwè ke èske nou ka vini avèk de seri de jèn chantè tout moun konnen e nan biznis lan, m kapab di w ki pase de prezantasyon deja pa rapò avèk eksplwa ke yo fè. Bon, nou pa prete, men aprè midi an, nou fon ti pase pou ke nou di, men sa nou panse de Zenglen. Anpil moun pratikman wè Zenglen, yo pa teni kont de Zenglen anndan yon mache, men yo jis wè Zenglen nan yon moman kèlkonk kote ke yo di tèt yo, chantè sa ap mennen li nan Zenglen. Donk si chantè a ale, se kòmsi, oubyen kòmkwa Zenglen kraze. M ap di nou pou listwa ak laverite, Zenglen pa t janm te yon djaz oubyen yon benn konpa ki rete dèyè yon chantè. Zenglen ret Zenglen, li konstwi yon non, se pa yon chantè ki fè Zenglen Zenglen, men se Zenglen ki fè chantè. Kisa m vle di? M vle di nan biznis mizik ayisyèn nan, nan biznis konpa oubyen nan mache sa nèg yo ap rele, m ta kapab di etchèmay la, Zenglen se yon lekòl. Jodi a, ou kapab di tèt ou, e pa gon djaz k ap mennen la, bon, m ka retire Djakout avèk Roberto, avèk, bon, petèt Sweet Micky, bon, ki pa fin, kòmsi m ta kapab di nan moman, yon benn konplè, men pa gon gwoup nan moman la, ki pa gon ti Zenglen ladan l. Sa m ap di an se konfime. Lè n pran, lè n teni kont de yon ansanm atis ki pase nan Zenglen, ke n ka site Kenny, Dabens, Reginald, Frero Jean Baptiste, Gracia Delva, konprann? Teni kont de ansanm chantè sa yo ki yo chak se de gran chantè anndan makèt konpa a, nou ka di tèt nou ke Zenglen se yon lekòl. Zenglen fè lekòl. Donk, aswè a, pratikman, nou ka di tèt nou, e depa Wid anndan Zenglen, li bay kè sote. E li deranje tou biznis konpa paske nou kwè nan stabilite. Men pou n fè yon ti bak tou piti, n ap di ke konpa pa t janm te kòmanse avèk stabilite. Dayè, Raymond ki te, alò Nemo Jean Baptiste ki te Robert-Sicot pou l al fè Nemo Jean Baptiste, Nemo Jean Baptiste pral bay pi devan yon pakèt djaz. Donk se de la konpa a fèt. Enben, Zenglen an tou, li se yon djaz, nou ta kapab di aparamman, ki fèt tou kraze. Enben, konpa a, depi nan konstriksyon konpa a, se divizyon. Kounye a, ann gade, ann gade, ann gade Wid. Ann gade Wid, yo mande m pou m envite. Ban m eseye envite yon gwo atis nan moman an. Yon nèg ki vle pale avè m. Ann gade e konpa a, kòman konpa a li menm li kòmanse. Donk, si n ap gade kòman konpa a kòmanse, si n ap gade Zenglen, w ap di tèt ou ke atis pa fè Zenglen. M ap di l e m ap repete l, atis pa fè Zenglen, Zenglen fè atis. Donk, m pa pral di ke li nòmal. Li prèske parèt on fè ke tout moun ta ka aksepte, lè Zenglen pran on jèn atis e li mete l devan sèn nan, donk genyen, bon, l ka fè petèt 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, epi aprè l ale. Men ofèt, Zenglen an swa kòm djaz, m panse ke li pa gen anyen k ap soti sou li, sof sinon ke gen de atis ou fin prepare, gen yon tan ou pèdi a yon atis, gon machandiz jan moun yo ta kapab di l nan biznis lan ki fin kwit, epi w wè se atis sa a ki prale, lè sa a, m pa ba w manti, ou kapab santi kasi lan. Ou kapab santi gon kasi. Bon, ann rantre dirèkteman nan kesyon Wid. Ban m eseye wè si m ta ka jwenn kèk moun pou pale avè m, men m ap salye Maestro Olgens, m ap salye Watson Sigino, my boss, m salye Stéphanie Prinville, son kamarad, m salye DJ Show, m salye Welfort Zulme, m salye Godson Antoine ki pratikman ap gade kout refleksyon sa ke m ap fè aswè a avè nou. M ap gade m ap gade refleksyon ke nèg yo ap fè sou Zenglen, sou depa atis lan. Donk, nan tèt pa w, ou kapab wè ke refleksyon yo manke. Si w pèmèt mwen di l konsa. Bon, ban m eseye gade m wè si m ka jwenn DJ Show, menm si se pa t previ, paske m te wè l anba live lan. Bon, nou te gen yon diskisyon deja sou sa. Bon, e nou ka konprann ke, comme j'aime bien le dire, la teknik sa aranje deranje. Ok. Aprè depa Wid nan Zenglen, e gen anpil, si w ta vle, deba sou sa. Premye bagay m ap di, avan Wid te rantre nan Zenglen, pa t gen okenn moun ki te konn Wid. Konprann byen sa m ap di an e konprann byen kote m vle mennen nou an. Avan, pa t gen okenn moun ki te konnen Wid. Men, e sa k fè anpil, e sa k fè anpil, anpil animatè akize Wid kòm yon engra. Paske, imajine twa ke ou gen yon djaz, yon band ki chita, ki prepare yon atis, Epi on bon maten atis la leve pa rapò avèk ansanm de pwoblèm e ke l ap konfwonte, sou pretèks ke gen de pwoblèm, gen de konfli anndan benn nan, atis la soti. M ap di tèt mwen premye bagay, anndan biznis oubyen makèt konpa, nenpòt jan ke n ta kapab rele l, gon pwoblèm. Ki pwoblèm li ye? Gon pati anndan biznis la ki mande pou n fè yon rega sou li. Kisa l ye? Se kesyon aspè jiridik anndan biznis la. M panse Wid, antanke jèn chantè, si te gen yon kontra, yon kontra legal, depi avan l te rantre nan Zenglen ki te diman sinye, m garanti w ke sòti l anndan Zenglen t ap fè gwo deba. E resamman n ap gade kisa ki pase jèn atis sa ki se Anie Alerte, tout moun konnen, yon jèn star ki te briye nan konkou Digicel Stars. Donk ou kapab di tèt ou, pratikman, kesyon kontra, m pale de kontra, kòmsi, ki dwe fèt selon tout fòm yon kontra ta dwe respekte, nou dwe kòmanse fè djaz yo vin enstitisyon. Paske, anfèt, tout moun ap eseye gade bagay la nan yon sans ke m pa vle. Ki sans ke m pa vle? M pa vle ke n al gade bagay la sou on nivo kote ke nou ap di tèt nou e Wid antò. Wid pa t dwe, Wid pa gen rezon. Men ann gade bagay la nan yon aspè kote ke ant soti Wid avèk Zenglen, kiyès k ap benefik e nan 2 bò yo, kiyès balans la ap peze plis? Bon, ban m eseye rejwenn DJ Show pou m gade pou m wè kòman n kapab. Bagay la pa sonnen byen non la, sa k pase la? Bon. Ok, wè, ann eseye gade bagay la, kote balans lan ap peze. Mwen m gon bagay m kwè ladann. Wid pa dwe met nan tèt li soti nan Zenglen li pral gon pi bèl karyè solo. Dayè, valè jèn atis katè a la k ap fè bèl, k ap fè bèl grenn mizik, yo gon karyè. Enben, J-Beatz ta gon karyè. D-Perfect pa ta rantre nan gwoup Shabba. Nèg sa yo, lè yo lage yon grenn mizik atè a la, se yon hit li ye. E se yon hit pou lajenès wi. Sa vle di jodi a, fòk nou etidye mache a pou nou di tèt nou, e antanke jèn atis, m gon karyè ke m vle fè. Se vre ke bagay yo vin yon ti kras konplike pa rapò avèk jan bagay yo te ye an le tan, kote nèg yo t ap fè mizik a pasyon, konprann? Nèg yo t ap fè mizik a pasyon, kote ke mizik te rete yon rèv pou nèg la, l gon pakou ke l vle swiv, li gon chemen ke l vle trase. Men jodi a, kòman nèg yo fè mizik, yo jis vle fè kòb. Men pandan w ap fè kòb la tou, fòk ou gade tèt ou antanke yon jèn ki vin nan yon milye kote ke gon bagay yo rele valè ajoute ke w dwe pote. Tande sa lòt kote non. Gon bagay yo rele valè ajoute, se di w vin nan espas lan, ann di ke Ann pati sou baz pou n ta di ke konpa se yon konstriksyon. Se yon bagay, yon jenerasyon chita, yo travay sou li, chak jenerasyon ki vini, yo anbeli l. Men ou menm, nou salye yon gran, Watson Germain, ki parèt la. Watson Germain! Bon, nou nan domèn nan, ann fon ti pale non. Ann fon ti pale non, baz, pou m wè refleksyon w. E wi, m ap eseye gade kisa, kòmsi jenerasyon sa k ap vin la, ap pale de Wade, ki soti, ki kite Zenglen, sou pretèks yo gen move tretman. Ann gade pou n di tèt nou, kòm valè ajoute, m vin nan yon milye, m te jwenn li yon jan, ban m trase yon, ban m kite yon non, ban m fè yon pakou, ban m fè yon karyè. Jodi a, fò n di tèt nou ke sa yo pa enterese nèg yo. Watson Germain le touriste. Sa yo pa enterese nèg yo. Sa vle di, si se fè kòb la ki enterese w, donk la gon pwoblèm. Ok. Ann gade Wade antanke yon jèn atis, ann di ke ki plen avni devan l. Ann gade Wade antanke yon jèn atis ki plen avni devan l. Ann di tèt nou ke Wade ta vle fè yon karyè solo, oubyen Wade ta vle di tèt li, bon, m gen tout yon avni devan m pou m prepare, ban m soti tèt mwen, oubyen gon band k ap tann mwen kote ke m pral lib. Men, an swa, fò n di tèt nou ke gon mankman. Zenglen pa janm yon djaz, aswè a n ap pale de Zenglen sèlman, hein. Zenglen pa janm yon djaz, pou listwa, Zenglen pa janm yon djaz ki gon sèl chantè. Nou ka pran Gracia Delva ki fè yon pakou kòmsi inoubliyab nan Zenglen, se sa anpil moun di. Men, pandan Gracia Delva fè yon pakou inoubliyab nan Zenglen an, ann di tèt nou ke Gracia, ann di tèt nou ke Gracia ki fè yon pakou inoubliyab nan Zenglen, tout moun te panse e kwè ke aprè depa Gracia, Zenglen te fini. Bon, e gon bagay la fò m fikse paske jan m te vle pase a, teknoloji a genlè ale kite m. Bon, sèl de seri de gran ki ka ede m nan domèn nan. Ya, n ap di ke si n pati avèk Gracia ki fè yon karyè, ki fè yon karyè, yon pasaj dò nan Zenglen, enben, Gracia, aprè Gracia, tout moun te panse e rete kwè ke lavi t ap fini, pa t ap gen Zenglen ankò. E se sou baz sa a, se sou baz sa a nou pati pou n di tèt nou ke aprè Gracia, lavi kontinye. Aprè Gracia, lavi kontinye. M ap salye Anbwaz Luckson. Ann ale kounya nan sa m ta renmen nou gade aswè a. Bon, ann ale nan yon aspè kote ke nou pral gad Zenglen dans le futur. Bon, m t ap eseye jwenn DJ Show, m pa ka jwenn li. M t ap eseye wè si m ka jwenn Watson Germain, m pa ka jwenn li. Moun sa yo se de moun ki nan menm sektè a. Donk ki gen de analiz tou ke n ka pataje ansanm. M panse ke nou ka pale. M t ap eseye jwenn DJ Show ki nan sektè kiltirèl la, m pa ka jwenn li. M t ap eseye jwenn Watson Siguido, je répète. M pa ka jwenn yo, donk m t ap anbeli analiz la plis. Kounye a, ann ale nan deba aswè a. Deba aswè a, kisa l ye? Gen yon tandans sou rezo sosyo a, paske rezo sosyo a se opinyon kilti la. Dèfwa li mennen n. Ann eseye gade, èske n ka met David B avèk Clemay kòm jèn atis ki ka rantre nan Zenglen e fè Zenglen kenbe on standa ki nan nivo Zenglen. E sa ak deba aswè a. A salye Zikou Mackendy, yon zanmi, trè pwochènman, ki pral, byen antandi, gen pou pase la sou tribinal lan, kote ke n ap pale kilti, n ap pale konpa. Èske David B ak Clemay se 2 jèn chantè ki atè nan moman an? Èske chantè sa yo ki eksperimante byen antandi, èske yo ka rantre nan Zenglen e kenbe yon standa, yon standa Zenglen? Alò se sa deba aswè a. Bon, e premye bagay m ap di, m ap pale de David B ke m konnen, ke m fè eksperyans avè l nan domèn nan. M ap pale de Clemay, ke mwen tande, mwen wè. Opinyon yo sou rezo sosyo a, yo pataje. Lè m di opinyon yo pataje a, oubyen mitije, gen yon tandans ki ta fè kwè ke Clemay p ap fè zafè Zenglen. E gen yon lòt tandans tou ki ta fè kwè ke David B ka, kòmsi, fè lè de. Fè lè de, chante e ti mizik dous yo, epi chante tou e bon konpa di a, sa n ap rele konpa dirèk la. Bon, fas a tout bagay sa yo, mesye yo aswè a fèmen kamera yo. Fas a tout bagay sa yo, nou menm antanke Anbwaz, Anbwaz, fas a tout bagay sa yo, nou gen 2 moun jiskaprezan, 2 atis, 2 jèn atis, ke n ka di opinyon an vle dirije Zenglen vè yo menm. Opinyon an vle fè kwè ke jèn atis sa yo, yo kapab fè afè a Zenglen. E se la a n ap pati pou n di ke ou menm k anba live la, ou menm k ap gade live la, gade byen kote n vle mennen w nan deba, kote n vle mennen w nan diskisyon an. E petèt, bon, byen petèt ke w ap gen pou fè kòmantè pa w, pou fè analiz pa w, ou kapab toujou bay pwendvi w, toujou bay pozisyon w. Men mwen m gen pozisyon sou sa. Youn nan grenn bagay ke m ap di, premye bagay ke m ap di, Clemay ka vin fè afè nan Zenglen. Paske li se yon chantè ki ka anime e ki ka chante tou. Donk, lè w ap gade kapasite ke Clemay genyen, w ap poze tèt ou kesyon lòt chantè ki la, èske yo pa prèske de menm tandans antanke jèn? Kòmsi de nèg k ap kenbe konpa di a, de nèg k ap chante konpa, konpa Zenglen an, ou konprann? E dayè, Zenglen se yon djaz konpa konpa. Lè m di yon djaz konpa konpa, kisa m vle di? Zenglen pa nan kanaval, konprann? Zenglen ka gen yon mizik bon konpa lou. Zenglen se djaz k ap jwe konpa lou a, e k ap jwe konpa love la tou. Lè moun yo fatige, w al sou tab, w al bwè, pandan Zenglen ap jwe konpa dous la. E lè Zenglen ap lage konpa dansan an, donk, Se tandans pa l lan sa. Donk, lè w ap gade Clemay, ou ka di tèt ou ke, wi, Clemay ka fè afè a Zenglen. Men èske enpòtans Clemay nan Zenglen, li gen sa m ta kapab di a, on san fot? Èske se chwa inik lan sou mache a? M pa kwè. M konnen tip la, ki se David B. Se yon ekselan chantè. Se yon ekselan animatè tou. Sa vle di jounen jodi a, on nèg k ap fè yon gwoup konpa, on nèg k ap kanpe devan yon benn konpa, ou bezwen yon nèg ki ka pote machandiz la, 1, ale, men de 2, ou bezwen yon nèg tou ki ka rale medam yo vin nan bal, paske se medam yo k ap mennen mesye yo vin nan bal, e se medam yo k ap fè mesye yo depanse. M panse ke David B flannè, Clemay flannè, men David B gon kapasite lakay li ki petèt mande pase nan yon moul, ki petèt mande pase nan yon lekòl tankou Zenglen. Men, lè w ap gade David B, de pa de eksperyans mwen ke m genyen nan radyo ap tande David B, pa sèlman paske David B, m ta kapab di, rive nan Frans, men m ap tande David B depi Tigwav. M ap tande David B nan epòk King Size. Donk, David B se yon nèg ki pase de plizyè fòm pou l vin bay sa nou wè la nan konpa. Sa vle di ke, pou mwen menm, mwen estime e m rete kwè ke David B ka regle zafè Zenglen. Sa a m klè, nwa sur blan. M pa gen dout sou sa non. David B ka regle zafè Zenglen. E kounye a, pandan ke m ap di David B ka regle zafè Zenglen an, ann gade pa rapò avèk ansanm pwoblèm ke Zenglen genyen sou kesyon atis ki pa ka ret nan Zenglen an, èske de pa de konpòteman David B kòm yon chantè, kòm moun, èske Zenglen prè pou rete a David B oubyen pou fè yon envestisman nan David B? La a se kesyon pa m. E se kesyon pa m, paske jodi a, jan m di an, nou toujou yon chantè ki ka vin ranplase yon lòt. Nou toujou yon chantè ki ka vin devan yon djaz, ki ka fè afè a djaz la. Men ann teni kont de reyalite chantè a l ap viv. Èske Zenglen prè pou l deplase yon nèg k ap soti an Frans? Paske si n ap fè analiz, si n ap fè refleksyon, m panse fò n pouse refleksyon yo byen lwen. Fòk nou gade enkonvenyan ki genyen pa bò kote bagay yo. Paske ann klè ke David B se yon bon chantè, wi l ka fè afè a Zenglen. Menm si sa ka pran yon tan pou prepare. E dayè pa rapò a kowona a, gen anpil moun ki di li pa twò nesesè pou Zenglen al fè yon envestisman nan yon chantè. Konprann? Kounye a ann poze tèt nou kesyon. E ant Clemay, jan m t ap di a, avèk David, kiyès ki ka fè afè a Zenglen? Mwen, m kwè ke David B ta kapab plis fè afè a Zenglen. Men kont teni de deplasman David B an Frans, k ap travay, e gon stabilite nan peyi a, k ap vin rantre nan lòt peyi kote 1, li pa gon stabilite, se travay l ap vin travay. Donk gon ansanm de frè la a n kapab di ke n pati avè l ki rantre an liy de kont. Kounye a, ann gade kote mizikal. Kote mizikal, m panse ke petèt n ap genyen de lòt analiz pou n fè avèk de seri de lòt konfrè, paske se yon panèl ki, m ta kapab di ki louvri pou n diskite sou mizik ayisyèn, sou mizik Tigwav, sou kilti. Paske jodi a, nou petèt gade bagay yo tankou yon gwoup konpa, yon gwoup konpa. Men pa bliye ke yon gwoup konpa lè l soti deyò, ke se swa ou te Lafrans, ke se swa ou te Chili, ou te Brezil, se imaj ou l al vann. Se di, menm jan ou gen yon kategori de sitwayen ki kanpe nan peyi a, yo di bagay politik pa enterese yo, men kounye a, lè movèz gouvènans lan ap frape w pa rapò avèk de seri de movèz desizyon k ap pran, konsekans yo, ou santi yo kòm moun. Lè ke ou pratikman, m ta kapab di, ap gade kòman konpa ap depafini, manke refleksyon, animatè yo jounen jodi a ap goumen pou view sou Facebook a YouTube. Pa gen refleksyon k ap fèt sou konpa. Jodi a pa gen okenn nèg ki ka kanpe pou di bon, non. Ou konprann ke opinyon, sa ou rele opinyon an k ap sikile nan kilti ayisyèn nan. Si te gen de animatè, kòmsi ki te kanpe, ki te montre Wid ke demisyone nan Zenglen p ap fè afè w. Ou gen pou devwa rete nan Zenglen pou konstwi tèt ou avan ke w soti. Jodi a, m pa di ke Wed ta prale non. E wi, l te ka ale. M pa di ke Wed t ap rete. Men kont teni de ansanm operatè kiltirèl sa yo oubyen jounalis kiltirèl sa yo ki t ap fè de refleksyon, ou panse ke Wed ta prale? Non, m pa rete kwè. M pa rete kwè ke Wed ta prale. Li pa ta prale pou plizyè rezon. Paske ansanm moun ki gen kapasite kòm jounalis pou alimante deba yo, yo t ap tou moutre Wed ke yon tèl desizyon, sitou, bon, mwen menm, pozisyon m sou sa, m pa pou demisyon an. M pa pou demisyon an pou plizyè rezon. 1, nan moman kote ke tout djaz ki gen pwodui ke yo pral mete deyò, l ap mal parèt sou mache a kont teni de sitiyasyon sanitè mond lan, ou nan yon djaz kote ke w stab ki rele Zenglen, piti kou l ye, si y ap pran 5 djaz, Zenglen pa ka pa ladan l. Ou pral kite Zenglen sou pretèks ke movèz tretman, sou pretèks ke m se yon bèl chantè, men m gen de bagay ke m viktim nan djaz. Paske, non plis, antanke pwofesyonèl nan kominikasyon ki fè radyo, sa m ap pale la yo, m viv yo tou. Jodi a, petèt ke jan m pale l on ti kras petèt anbrase plizyè chan, konprann? Jodi a gen de atis, e se yon konsèy pou tout jèn atis. Jodi a gen de atis, yo ka konn chante, yo ka se yon atis, yo ka gen tout kapasite yon chantè ta dwe genyen. Men jamè yo p ap ka ret nan djaz. Pou plizyè rezon, disiplin, respè, fonksyònman an gwoup, fonksyònman nan sosyete, fonksyònman kòmsi moun a, rapò moun a moun. Men gen de bagay ke m viktim nan kesyon mizik, ou gen repetisyon a 6 è, ou vini a 6 è, ou ploge gita w, ou kòmanse ap graje, ou fin graje, ou tcheke, ou kòmanse ap jwe de seri de lòt bagay. Lè w pral fini avèk 8 è, ou wè atis la, li al ap parèt sou pretèks ke li te okipe, kòmsi se sèl li menm ki ka, kòmsi se sèl atis la ki ka okipe. Gon tandans. Marco MES di yon bagay. Marco MES di, Marco MES di, anmwey, DJ Show gèlè on kamera l la. Bon. Marco MES di, jodi a, menm pwoblèm ou wè Wid genyen pa rapò avèk Zenglen. Pwoblèm sa a te repete avèk Steve Khe nan Djakout Number One. Ou rantre nan yon djaz ki gen 20 an de karyè. Pouchon petèt gen pwoblèm pa l, li gen limit pa l, men Pouchon rete yon ekselan chantè. E pou konprann 15 ans d'amitié, de fonctionnement, de relation ke m gen a yon nèg, paske w ka chante byen, m pral mete l an, m pral manke nèg ke m gen 15 ans avè l la respè, pou ou menm paske w ka chante yon ti mizik, bon, ekskize m ekspresyon, pa yon ti mizik, paske w ka chante yon mizik epi w fè de twa jèn fi kontan paske sijè ke w touche a li daktyalite, e tenb vokal ou genyen an li trè vandab, m gon biznis ki stab. Ou dwe m respè, m dwe w respè. M fè apèl avè w pou kapasite w. Men pandan m fè apèl avè w pou kapasite w la, pa bliye m gon biznis ki stab k ap mache. M gen dwa bezwen yon ranfòsman. Men pandan m ap ranfòse biznis mwen ke m prevwa nan 5, 10 an k ap bese, m pa mande w pou vin derespekte Pouchon ke m gen 15, 20 tan la. Tankou Gracia di, ou ka twouve m yon jan woze. E sa k fè nan refleksyon m, nan ekri m sou rezo sosyo, li poze pwoblèm. Li poze pwoblèm pa rapò avèk de moun. Paske m pa oblije di sa w t ap renmen an. M pa oblije fè kè w kontan alòske m konnen sa m di an, li pa refleksyon m vre, li pa opinyon m, m jis fè l pou kò m. Non, m pa vin fè sa la. E dayè, ak 20, 30 moun k ap gade m, m santi m satisfè. Paske m ap chonje nan yon moman ke m t ap fè radyo, nan yon vil tankou Tigwav, m ap fè radyo, parèt ou ouvri radyo, e sèl radyo a ki gen kouran nan vil la. Ou ouvri radyo, ou pa menm konnen si gen 2 moun k ap tande w, w ap anime. E se lè w pran lari an, ou pral tande gen moun ki t ap di w, a, jodi a w fè yon bèl emisyon, jodi a w t ap byen pase. Men dèfwa tou, ou konn pran lari an, ou pa tande anyen. Moun yo pa gen kouran, yo pa gen lòt aparèy pou ke yo ouvè radyo, pou ke yo fonksyone. Ou gen dwa pran lari an, ou pa tande anyen tou. Lè gen kouran, tout moun branche. E di, pou m tounen sou pwen ke m ap touche a, se 1, mwen menm, antanke moun ki anndan kilti a, m pa pou demisyon. M pa pou demisyon Wid, pou plizyè rezon. M bay kèk ladan yo deja. Grenn rezon ke m twouve ki valab, ki sanse, se ke nan moman an, menm si nèg yo te di w nenpòt bagay, menm si w te gen nenpòt diskisyon, ou, bon, jodi a, ann klè ke ou demisyone nan Zenglen pandan gen yon peryòd kowona. E se bal virtyèl sèlman yon nèg ka fè. Oke, nou tout nou dakò pou sa. Nou dakò ke se de konsè vityèl ke nou ka fè. Ou demisyone. Sa pa prèske vle di anyen pou mwen non, kòm moun k ap fè biznis. M ap jis tann 6 mwa. Okontrè, ban m yon posiblite pou m prepare. M ap jis tann 6 mwa. Lè biznis lan pral ouvri ankò, pou m parèt yon jan. Men si w entèlijan tou de manyè teknik ou te vle demisyone, yon bagay ke w ta ka fè. Ou ta ka aksepte sa k pase la yo kòm imilyasyon e w demisyone lè sa ap fè mal. Kòmsi, lè w ap frape yon moun, fò w frape l kote sa ka fè l mal. Jounen jodi a, ap fè yon semèn. Mwen, m prè pou m fè semèn sa m ap pale avèk de zanmi, n ap pale sou kesyon demisyon, men apre sa, se fini. Ou wè l te nan Zenglen yon lè, l te pase, l te fè kèk bon mizik. Men antanke jèn chantè kounye a, gade karyè w. Kòmsi w panse, gen seri de nèg ki fè 20 tan, 30 tan, nan Tabou Combo, nan Magnum Band, nan Lech Le Chle, Tropicana, ou panse nèg sa yo pa gen difikilte pa yo, yo pa rankontre imilyasyon pa yo, yo pa rankontre pwòp pwoblèm pa yo? Of course, yes, yo rankontre pwoblèm. Men pandan yo rankontre pwoblèm nan, yo jere l. Yo jere pwoblèm nan. E se sa a tou ki pral fè demen ou pral yon gran chantè, ou pral pale de karyè w. Ou pa pral pale antanke moun kòmsi ki te pase nan Zenglen ou pral jounen jodi a ou ka frape lestomak ou m te pase nan Zenglen ou te pase tankou tout moun men ki wè ou kite kèk mizik. Men antanke jèn, e fò m di w yon bagay, sa k fè mwen akse sou karyè. Wid oubyen Wed, li se pi jèn chantè ki gen nan moman nan HMI la. Pi jèn chantè ki gen nan moman. Selon enfòmasyon ke m gen, m pa menm kwè misye gen 30 an. Si n ka konprann, n a konprann. Bon, brèf. An pasan, m te vle anonse nou ke se yon ti espas ke n ap chèche non pou li, ki lanse definitivman. Chak semèn, petèt n ap gen yon envite, men pa envite dan le sans ke nou pral gen Gracia Delva, nou pral gen Richie, non. Nou bezwen de jèn ki gen de refleksyon, kòmantè tou nèf sou sa k ap pase nan kilti ayisyèn nan, sa k ap pase nan konpa. Jounen jodi a, m p ap vin sèlman pale de konpa, men yon jou m ka pale tou de kòman n ka fè retou, kòmsi yon retou nòmal nan konpa. Lè m pale de yon retou nòmal, kote ke nou ka kòmanse analize bal fizik, konsè fizik yo, kote ke djaz la ap fè deplasman. An pasan, tout sa ki gen dezavantaj gen avantaj li. M ap di de bagay la ke m estime kesyon konsè vityèl lan, li korije nan konpa. E se felisite, 1. Li korije kesyon son. Lè w ap travay nan radyo, w ap pran yon mizik sou YouTube pou pase l, dèfwa w konn seleksyone yon tit pou w jwe. Jan l sonnen pa bon. Dezyèmman, li sone, li ranje kesyon dekò. Lè nèg yo pral jwe, se nan gagè, dèyè rido, ou konprann, de seri de bagay konsa. Nèg yo ap jwe, seri de bagay ke w pa ka pase sou televizyon. Donk, te gon mank a ganye pou televizyon yo. Jounen jodi a, fas a transfòmasyon teknoloji a nan medya analòg yo, kounye a gen ase de pwodiksyon, nou kapab di tèt nou ke moun kapab kòmanse pase sou tele entènasyonal de seri de gwo live performance ke ki genyen nan konpa dirèk la. E sa se avantaj bal virtyèl yo oubyen konsè virtyèl yo. E twazyèm bagay ke n kapab di konsè virtyèl, live virtyèl yo pote, yo ranje sa n ta kapab rele, sa n ta kapab rele dekò, wè, sa nou rele dekò. Pa sèlman dekò, men, ok, mizansèn nan. Sa yo rele mizansèn nan. Donk, ou konn yon atis ap dechire moun pou l vini, konn yon atis ap sot pa dèyè. Donk, li ranje kesyon sa a paske mizansèn yo, se de bagay ki pwograme. Kounye a, si n entèlijan, lè n ap fè tranzisyon, lè n ap fè tranzisyon de peryòd kowonaviris lan, pou n tonbe nan pati bal fizik yo, m ta swete ke prensip sa yo nou kenbe yo 1. Kesyon dekò, nèg k ap jwe nan gagè, fò n fè kòb la tou. Men pandan n ap fè kòb la, fò n swanye imaj lan tou. Nèg k ap jwe dèyè gagè, nèg k ap jwe sou tèren, nèg k ap jwe dèyè tablo tou sal, tablo ki sot koule beton, yo met de twa tablo la, alò, m ap pale de M ap pale de planch, m pa menm di de seri de bagay nèf non, de seri de planch ki sot koule beton. M di planch, planch, nou tout konn planch, planch ki sot koule beton. Nèg la pran l la, koko, li fon stang, epi li met, li bare dèyè a avè l, konprann? Sa yo pa imaj pou n ta ap vann. Dezyèm bagay, li regle kesyon sonorizasyon lè w klike sou YouTube la pou al tande. Guy Wewe te konn fè sa anpil, hein. Mete de seri de baz kòmsi son yo pa bon. Jounen jodi a, n ka di ke kesyon an l kòmanse rezoud. Twazyèm bagay, se sa yo rele mizansèn nan. Donk, yon atis moute sèn nan, l vole lè l vle, l vole jan l vle, pa gen anyen ki kontwole, deplasman atis lan pa kontwole sou sèn. Donk, gen kèk ti amelyorasyon. Anfèt, m panse fòk nou kontinye. Bon, m ap di mèsi avèk tout moun ki te nan live la. M ap kase randevou avè nou. Ke m gen pou m anonse pwochen nimewo a. Pandan m ap anonse pwochen, pandan m ap anonse, alò, pwochen nimewo a, m ap salye Olgens Maestro, Olgens Alezi ki t ap gade nou. Salye Watson Sigino, my boss. Stéphanie Prinville, son kamarad, etnoloji. M ap salye DJ Show. M ap salye Welfort Zulmé. Godson Antoine ki se yon gwo operatè kiltirèl ki anba live lan, ki konn mizik, ki konn kilti, ki konnen sa m ap pale a. M salye Iberman Siramé. M salye Peggy Noël. Peggy Noël, m salye w. Joël Saint-Fleur. M ap salye Chalmay Piral. M pa konn si l vivan, men kanmenm. Kote w ye a, m salye w. M ap salye Watson Germain. N ap genyen pratikman pou ke nou prepare yon emisyon ansanm. M di l sa Watson, pou n prepare yon live ansanm. Watson Germain le touriste. M ap genyen tou pou mwen, alò m salye Manou Kapwaz, m salye M salye Kervens Roldy, m salye Ambroise Luckson, kanmarad, avoka, konprann, byen fòme, mesye m salye nou. Kenbe la, rèd rèd pa moli. Mèsi paske nou t ap gade kout refleksyon m sou Roldy. Mèsi mon ami. Mèsi mon ami Walson Germain. Roldy, m salye Ambroise Luckson. M swete ke nou pase bòn nwi. Bèl, petèt ke nou ka kontinye apati de kòmantè nou anba live la, men pwochen randevou a, se si ke n ap genyen yon envite, e avèk envite a, nou ka toujou pale de kilti, nou ka toujou pale de zenglen, nou ka toujou pale de konpa, nou ka toujou pale de medya tou, paske fòk nou pale medya. Jounen jodi a, fò n di tèt nou, ki wòl medya anndan konpa? Èske mòd medya sa n gen la a, mòd jounalis sa yo ke n gen la a, ikonpri mwen menm, èske li benefik pou konpa dirèk la? Èske n bezwen de jounalis kòmsi k ka di tèt li, si djaz sa pa ban m 2000 dola ameriken, m ap kraze l? Si w gon pwoblèm a nèg la, ou gon pwoblèm a nèg la, men l ap fè mizik, mizik se yon œuvre d'art. Ou ka kritike l, men w pa dwe fè l ak entansyon paske w gon pwoblèm a nèg la. Konprann? Sa yo, se ti mannyè pou n korije, paske yo mande korije. Bon, m kapab di ke mèsi a nou tout ki t ap swiv mwen. Donk, randevou kase, kase, alò, pou pwochen nimewo a. Kote ke nou pral pale kilti, nou pral pale konpa. Orevwa, tchaw, tchaw. Bonne soirée à tous.